Bondye beni w zanmi m, frè m, kòman nou ye? Tout bagay anfòm? E nou tounen sou e menm esploze nou paske fòk nou esplike w e se travay nou e nou pa dwe abandone l, fòk nou toujou pran sa pou ka e fò nou e nou renmen li labib nou, se sak fè nou di w e li labib la se yon bagay ki trè enpòtan ki kapab fè w ede w grandi nan fwaye w ak Bondye. San sa ou pap grandi pase e otrefwa m chonje pandan m legliz nou te gen yon frè ki te vizite nou nan legliz nou e ki te kite yon esploze pou legliz la. Se sa ki te fè m anpil plezi paske nou vrèman te kontan. Esploze li te kite nan kèlke grenn pawòl li te li paske se kote yo te fin fè lekòl piblik Dominikàn, apre sa yo t ap mande konbyen moun e ki te fè lekti diran semèn nan paske te gen kèlke grenn moun ki pa t fè lekti a paske apre sa l te vin e fè yon esploze sou kesyon moun ki pa t fè lekti paske si w kretyen ou pa ka pase yon semèn pou w pa manyen labib. Ki tip de kretyen w ye? Yon semèn ou pa ka manyen labib. Kòman w fè ou pase yon semèn ou pa manyen labib? Kòman kretyen sa kapab ye? Kòman kretyen sa kretyen? E se sa nou ta renmen mande. Ki esploze frè a te fè? E sa te mete m an jwa, sa te fè m plezi, difèt ke e mo sa e te di a e te touche. Paske yon kretyen pa ka fè yon semèn nou pa janm manyen bib. Kòman yon kretyen? Kòman w pral fè grandi? Kòman w ap grandi? Nan ki fason w pral grandi nan levanjil ou pap manyen labib? Ou di m ou fè yon semèn, yo mande konbyen moun ki fè diran semèn nan yo pa di w jou a non, e anvan w te vini non, men diran semèn nan ou pa gen yon jou ou te manyen labib. Enben aswè a pou sèt rezon nou oblije ap esplike w kèlke bagay paske e pou sa nou la, e malgre nou gen anpil frè sè nou, nou pa ka rankontre avè yo, e pa tout moun nou ka wè, men nou gen frè toupatou lemond antye paske, e men pa rapò, pa mwayen kisa pou nou kapab esplike w kèlke choz, se pa mwayen de YouTube. E menm WhatsApp nou pa ka di pa mwayen WhatsApp, WhatsApp kote nou ka gen kontak tout moun, kote nou rekonèt tout moun, men YouTube, tout moun ka itilize YouTube e ou ka rankontre avèk si w renmen Letènèl, m panse ke lè w rive YouTube, se pa sou bèl bagay lòt ba ou pral gade videyo ki pral danje, videyo k ap chante fè bann bagay grimas demagoji non, men m panse w ap chèche yon videyo k ap pale w e ki kapab ede w grandi, men yon videyo ki kapab grandi fwaye w ak Letènèl, se sa nou di w. Enben, ki esploze frè a te fè pou nou, li te kite paske nou pa pawòl la nou gen vini pou nou di, fò nou di, pandan li di, oke, ki mwayen si w pa li Labib, kòman w pral fè grandi? Kòman w ka fè konnen yon frè pa w? Kòman w ka fè konnen kiyès ki sè w? Kòman w ka fè pase ou wè yon moun nan solèy pou retire l? Kòman w ka fè pou ede yon moun ki grangou k ap mande, si w wè y ap mande lonje men devan w, ou p ap janm ka konnen pou w lonje men bay tou, menm lòske kòb la nan men w, ou p ap lonje bay paske ou pa konnen sa. Ebyen, Nou oblije di w sa, frè m, sè m, e tout zanmi k ap koute m tou, aswè a ki renmen tande m, ki renmen dyalo tande e fè ti dyalòg ou, donk ou renmen tande frè Fonè, enben aswè a nou panse ke e kanmenm depi w rankontre avèk videyo sa a, w ap kontan wè l, w ap kontan tande l, sa se yon reyèl plezi pou kapab ede w grandi dan la fwa, dan la fwa e w tou. Enben, kisa i menm sèviktè a te di lè i di nou sa? Pase, imajine i di yon pawòl, kòman w ka fè konnen yon moun ki sè w, yon moun ki frè w? Men, enben, m ka rete dèske mwen menm m gen anpil frè. M gen anpil frè, manman m mouri l kite frè pou mwen, li kite sè pou mwen. Se sè m yo ye, se. Ke Bondye beni nou. Di m kòman nou ye. Se frè nou Foner ki toujou kite konsèy pou nou. E kòm m te di nou, n ap retounen sou esploze nou, kote nou te kòmanse. E nou pral retounen pale sou sa, paske nou toujou di w sa, se travay nou, se dyòb nou pou nou kapab pale. E fòk nou fè l. E nou te pale w sou kesyon kòman w ka konpòte w nan levanjil. Men nou pral pale sou yon lòt kesyon kounye a ki di w kesyon de maryaj. E kòman w ka e gen anpil moun ki kò lè m pral esplike w ke maryaj pa yon bagay ki fasil. E fò nou esplike w esploze a jis paske gen anpil moun ki gen lafwa fèb ki kretyen men ki pa konn pawòl la, yo pap li labib paske fò w li labib pou konn pawòl la. E se sa k fè ke nou di w fòk ou li labib la pou konn pawòl. E nou te jwenn yon frè nou ki te rive nan legliz nou e dimanch pase ki te vrèman fè nou plèzi paske li di w si w pa li labib kòman w ka fè konnen yon frè w? Kòman w ka fè konnen yon sè w? Kòman w ka fè wè sove yon moun si w pase ou wè l nan solèy? Kòman w ka fè bay yon moun yon ti kal manje lakay ou? Kòman w ka fè bay yon moun lè y grangou? E kòman w ka konpòte w byen tou? Men, èske se yon ti pawòl piti? Men, imajine kòman w te ka fè di yon moun kòman w ka fè konnen yon frè w, yon sè w. Pase, ou imajine w gen yon moun ki fèt menm kote avè w, ou fin fèt, manman w fè youn dèyè w, kote w konnen se yon sè w, se yon frè w. Se pa vre? Ebyen, nou te ka wè sa pa yon bagay ki difisil, men, e gen yon lòt pawòl, paske se sa k fè nou di w, nou esplike w esploze a, nou te gentan voye l pou ou nan lòt videyo ke nou te fè.